Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a la nou vin montre w kòman pou ou mete yon kontak WhatsApp nan ekran telefòn ou. Tankou ou ka gen kontak moun nan, ou pa bezwen al sou WhatsApp, depi w annik parèt sou ekran telefòn nan, moun nan ekri w, w ap tou wè li parèt nan ekran telefòn ou tankou se yon aplikasyon. Ok. Sa vle di ke ou pa bezwen al anndan WhatsApp la pou w fè moun nan reponn. I sifi depi w klike sou li, l ap voye w dirèkteman anndan WhatsApp moun nan. Ou pa bezwen kòmsi monte sou WhatsApp pou w fè moun nan repons. Ok. Ou ka fè sa pou yon gwoup oubyen pou yon moun pèsonèlman. Sa vle di ke nou ka pral fè l parèt tankou se yon aplikasyon, e pou depi w annik klike sou li, l ap voye w dirèkteman nan diskisyon WhatsApp moun nan, ok. Pou nou fè sa, kisa n ap fè? N ap moute nan kontak sa, kòm sa se yon gwoup, epi kisa m ap fè? M ap klike arebò a la anlè a la sou 3 ti pwen yo, epi lè m fin klike sou 3 ti pwen yo, m ap klike sou plis, epi m ap klike sou ajouter raccourci. Sa vle di l ap parèt tankou se yon aplikasyon nan ekran telefòn. Ok. Nou di ajouter à l'écran d'accueil. Voilà, appuyez de façon prolongée sur une icône ou appuyez sur ajouter pour l'ajouter à l'écran d'accueil. Ok, nou klike sur, ay, ay, ay. Nou klike sur ajouter. Ok, li ajoute la, n ap fè back. Voilà. Men li parèt anlè a la. Ok? Li parèt anlè a la tankou se yon aplikasyon. Ou menm ki bezwen ke moun nan fin ekri w, ou bezwen konnen, ou pa bezwen al sou WhatsApp la, ou annik klike sou li. Li mennen w dirèkteman anndan diskisyon mesaj la, ok. N ap fè la yon kontak pèsonèl. Si m ap chwazi yon kontak la, pa egzanp, ban m pran yon kontak ki gen foto. Ban m pran yon kontak ki gen foto. Ok. Ban m pran kontak sa. M pran kontak sa, ok. M klike sou kontak sa, ok. Lè m klike sou li, m ap klike sou 3 ti pwen yo ki adwat anlè a, epi m klike sou plis. Epi m klike sou ajouter un raccourci. Ok. Epi mwen ajoute, ok. M fè back sou sa. N ap wè. M fè back, ok. Li ajoute la. Sa vle di depi moun nan fin ekri m la, m jwenn mesaj la, m annik klike sou non moun nan sèlman, epi l ap voye m dirèkteman nan diskisyon mesaj moun nan, ok. Èske w wè? Ok. W annik klike sou li sèlman, l ap voye w dirèkteman nan diskisyon mesaj moun nan, ok. E madam, mesye, se konsa ou kapab mete yon foto pwofil yon moun nan ekran dakèy telefòn ou pou l parèt tankou yon aplikasyon. Se konsa ou kapab fè sa. M panse nou te enjoy videyo a. Si w renmen l, w ap kite yon like sou videyo a, w ap gen pou w abòne, epi n ap tounen nan yon lòt videyo ankò. À la prochaine.